Ou serye? Ou fenk wè m epi ou ta vle m pou m mennaj ou? Bon, sa ka rive, ban m plas anvan. Bon, ok, mwen asepte w pou mennaj mwen. Dakò. Dat sa m envite l vin di la inè, li poko janm vini. Kilè l dwe ye la? Si m pa telefone. Gèt. M ap tann li toujou, gendwa l ka gen kèk enkonvenyan. M ap tann li. An pasan bebe, ban m di w, lè m t ap pale a Malaïka lè w te vire a, m te di l pou l di ti nèg, m pa konnen jan de nèg li a, m te ba l randevou pou l vin lakay la avè l, m pa konnen sa w panse. Ti vòlè a ka vin nan kay la? Cheri, e pale m ap pale avè w, tande m, pou n ka fè pran l. Kòm m konnen w gen yon kontak, yon polisye, epi w ap rele l epi n ap mete l sou kou a pou n fè pran vakabon. Li pa ka yon timoun konsa. Pandan se tan w ap pale a, ban m gad si m jwenn misye. Enben oke, fè sa. Jodi a la fò n kenbe vòlè. Non, li pral nan prizon. Twa gwo jenn bway tankou w sanble nèg ki nan lame. Kounye a ou vin dèyè timoun sa. Li menm nan ti pa bon pi mal ankò. Valè baton m konnen m ba li. Ap sone. E ou pa oblije moute volim nan, si Malaïka ap vini l tande. Desann li, just mete l nan zòrèy ou. Alo? Wi, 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 kòmandan, sa k gen la menm? Wi, e mwen, e mwen, e mwen, wi. Sa w konnen frè m, yon ti enkonvenyan m gen la wi. Monchè, si w nan lari a la, pran machin ou, vin kote m kounya lakay la, kounya. Non, pa pase pa devan, non pase pa dèyè. Ou konn wout la deja. Anben oke, pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, misye di m konsa l nan wout la, li mete fè zòn la yo. Ebyen ok, ann al prepare pase m pral jwenn Malaïka devan. Bon, mwen menm la m bon, m pa bezwen. Mwen m tou bon, m bon. Ban m rele moun yo, m di yo m la. E mwen la wi, m gentan rive, m gentan sou sòl la wi. Mwen la, mwen la, mwen la. Mwen pa dèyè a. Enben ok, m ap vini. Oh, patwon, sa k gen menm? Kòman sa ye menm frè m? A, ou konnen nèg poze. Nou la? Madanm? Anfòm wi. Anfòm. Men, ok. Kòman sa ye menm? Bon, ou konnen nèg poze, m wè m te nan lari a la, yon ti vire m te pral fè anlè a kot nèg yo, ou rele m. Sa k pase menm? Wi, enben cheri, esplike m. Nèg la nou vrèman bezwen. E, Pale non, di sa w gen pou di a non. E, kòmandan mwen m di w, se yon, ou konnen ti pitit mwen an. Wi, wi. Se yon gwo jèn bray, mwen di non gen sa, bèl minwi. Men wotè wi. Oh. Ki renmen ansanm avèk pitit mwen an. Kòman? Ti pa bon tou li ansanm avè l. Talè, talè, ou di renmen. Wi, m te ba l randevou, ti Malayika 8 an. Wi, e sa m ap di, m konnen se yon timoun ou genyen. Malayika mennen l lakay la, epi mwen menm pou m ka tou fò pran l fèmen l nan. Oh. Ah, kisa m gen la? Kote misye? Kote misye? Misye la, li gen m gen randevou avè l la, m ap kite w la epi m pral kòmsi pral pale avè l epi pou m fè w pran l. Bon, ok. Mwen menm m pa ka, m pa kapab. Sa se kadejakè sa rele. Sa misye ap tou pèdi nan prizon, madanm. Ou pa bezwen pè, ou konnen misyon sa yo se mwen k fè yo. Ok, mari m te di m sa. Ya, ou pa bezwen pè. M ap pran misye. M pral avè l. Ebyen ok, n ap kite w la. Ok. E mwen menm ak mari m nou pral devan, n ale cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mesye, ki bagay sa? Jodi a pou m pran misye. Sa se vyòl, sa se vyòl li rele, kadejakè. Sa pa ka fèt kote m ye.